Benz, ou konprann fonksyonman HMI. Lè yo di w HMI, kisa sa vle di pou ou HMI? HMI, Haitian Music Industry. Ke m toujou fè yon distenksyon, mwen di Haitian Music Industry a, sa n rele HMI la, se pa la définition absolue de la musique haïtienne. Se yon tèm ki anpil fwa mennen anpil diskisyon, anpil deba paske chak moun gen konpreyansyon yo de li e chak moun gen apwòch pa yo sou koze a. Maintenant, la question qu'on doit se poser, se èske an Ayiti nou gon endistri mizikal? Èske nou gon biznis mizik? M panse la repons se... C'est quoi une industrie musicale? Justement, on va venir, justement. Mwen di fò n poze kesyon sa dabò. Paske si n di se Haitian Music Industry, sa souzantann ke n ap fonksyone antanke tèl, sa vle di antanke yon endistri nòmal e ki ranpli tout kondisyon nesesè aske biznis n ap fè a, li gon tèl kalifikasyon, ki se endistri a. Trè byen. Kounye a, èske nou gon endistri mizik an Ayiti? La repons, byen evidaman, se non. Poukwa se non? Poukisa se non? Li klè. Paske endistri mizik souzantann genyen divès kòpis oubyen de diferan aktè ki pataje yon vizyon komin e ki fè an sòt aske yo rekonèt, aksepte yon ansanm de kritè ki vin kòm yon sòt de estanda pou yo e ke y ap pouswiv a sa. Talè, talè, wi, pou m kapab pi eksplisit nan sa m ap di an kanmenm. Vas-y, vas-y, vas-y. Pa egzanp, Ke w pran l'industrie de l'informatique. Donk se les entreprises multinationales ki yo menm devèse nan chan sa a e ki genyen yon ansanm de mizanplas ke yo fè e ki pèmèt ke endistri an pwospè e ki bay tèt yo de direktiv espesifik pou yo avanse ladan l. Menm si nou ta pran egzanp endistri de fason klasik jan nou te aprann ni lekòl, ann pran pa egzanp yon endistri ki pwodui diri ou ankò ki pwodui may moulen. May moulen an pa t may moulen avan. Li avan l te mayi, li te leve. Epi gen yon moun ki plante mayi a. Mayi a, yo pran mayi a, yo ale avè li, yo transfòme li, yo fè l vini sa nou te ka rele may moulen an. Jisteman. Si n ap rantre nan endistri antanke mizik, n ap di ke sa ke se yon sistèm ki kreye, kote gen plizyè aktè ladan l. Paske lè w ap pale de aktè a, e sa fò moun yo konprann trè byen, aktè yo se kisa yo ye? Se chantè a, se moun k ap konpoze a. Ann di mizisyen an, d'une façon générale. Mizisyen an de fason jeneral, se moun k ap anrejistre mizik la. Pwodisè a. Lè l fin anrejistre, ki pral remèt li avèk yon moun ki pral pwomouvwa mizik la, e aprè ki pral komèsyalize l jiskaske petèt ou wè gen konsè, gen tou sa. Donk se sa ki yon endistri. Wi. Mentnan, gon nyans pa rapò avèk yon lòt tèm m estime ki pi apwopriye pa rapò a sa ke nou genyen an. Alezi. Ki se biznis. Mentnan, èske nou gon biznis mizik an Ayiti? Jisteman nou gon biznis mizik an Ayiti. Paske nou genyen des acteurs qui sont là, ki yo menm ap fè de travay enteresan, ki jwenn yon sètèn apresyasyon de la part de yon piblik, e piblik lan se prensipal konsomatè lan e ki chwazi konsome divès pwodui sa yo ke aktè yo chak jou pi plis ap emèt oubyen ap ekspoze oubyen ap vann yo. Donk, pou m kapab tounen a kesyon an e pou reponn li de fason klè, nèt e presiz, se ke nou gen yon biznis mizik. Men nou pa gen yon endistri mizikal paske se pa striktire. Mentnan, bemòl an se ki a trè avèk striktirasyon an. Nyans. Jisteman. Striktire a, se pa kòmsi aktè yo rejwenn yon kote, kòmsi se yon antrepriz. Ann di pa egzanp, nou gen antrepriz KM la, epi k ap fonksyone, ou gen divès anplwaye, nou antann nou sou sa. Non. Men se paske tou senpleman, endistri a souzantann ke gen divès aktè ki endepandan, otonòm youn de lòt, men ki kanmenm pataje yon vizyon komin. Pa egzanp, quand tu regardes l'industrie musicale américaine, mainstream nan gen yon fòm de mizik pou li, ki mizik ki dwe, antre parantèz, mennen an. Li gen yon modèl atis ke l vann. Pa egzanp, si w pran nan rap. Jodi a an 2025, direktè atistik yo, melanje avèk lebo yo, yo genyen de personal branding ki pwòp avèk rapè yo pou yo mete pou vann yo. Tout à fait. Sa klè, li klè nan tèt tout moun. Se konsa w dwe vann yo. E se poutèt sa tou, lè gen endistri, lè atis lan oubyen kèlkeswa moun ki fè yon deriv, endistri a kapab sanksyone l. Sa Ozetazini yo rele cancel culture. An Ayiti, ou pa ka vrèman, endistri a oubyen sa nou pretann ki endistri a, li pa ka sanksyone yon atis vre. Li pa ka sanksyone l, poukisa? Paske n ap fè yon mouvman ti koulout, n ap fè, se yon boutik nou genyen, sa vle di chak moun ap vann bonbon azò e n ap gade kiyès k ap vann plis bonbon azò ke lòt.